Men m pa vle l plis. Ou se zanmi m te ka jis mande w yon sèvis. Ou wè m pa mande w sèvis non, mwen ba w yon misyon, w ap touche. Sa vle di ou wè tèlman m bezwen, m bezwen misyon an urgent, m ap peye w. Bon ok. Konbyen jou? Konbyen jou? Sa vle di nan konbyen jou ap fè 3 jou, 4 jou, 5 jou? Bon, ban m anviwon yon semèn. Yon semèn. Ebyen dakò, m konte sou ou, men sèlman a ki kondisyon, mwen voye w al teste l, m pa voye w pran l. Pa gen pwoblèm, ou konn kisa l san deja. M konn sa. Ebyen ok. Aprè, travay pou m, aprè travay, aprè travay, m ap konte sou ou. Ebyen ok. Ebyen dakò, m ap rele w. Dakò, m ale, m ale. Bye. Pote w byen. Yo, ak ki Clyde? M poze. Yo, mwen m pa m pap ba w manti nan moman la m pèdi kontwòl ou nèt. Sa vle di baz la pa ranpli menm. Imajine w, dat pa pull up nan baz, ou pa pull up, sa vle di n lage m pou kont mwen. M pa fin kont ou nèt non paske men dèfwa men m pa fin tèlman baze lakay la menm. Ou konn kijan bagay yo ye. Yo! Bboy, ou pa gen dwa fè bagay sa non baz. Wè, wè, si mwen m ta konn bagay sa baz, m pap ba w manti w ap manje bwa wi. E l ka menm vin Ayiti pou l fout ou bwa l ka. Yo, granmoun pa bat granmoun non frè. Bon, ok, pa bat granmoun nan. Nou granmoun la wi. Ou konnen m gran. Sa k pase depi l pull up m mawon monchè. Ou mawon. Yo, Clary si m ta di w sa k rive m la w pap kwè m. M damou. Kiyès ou damou an? Yo, M damou. Yo! Yo! Chilòf pran m papa. Yo! Ou menm wi! E pa vre Lil Boy. M damou. Chilòf baz. E m pa kwè w konn ki fanm. E pa vre. Jan w vakabon sa. M di w m damou. E si w konn ki fanm m damou an? Fanm sa menm ou menm ou t ap damou tou wi. Bakchatab, amanjab, devorab. Yo! Fanm nan anfòm frè. Kiyès? Kiyès? Ki fanm? Chilòf. Ki Chilòf la? Bat tèt ou. Konsa. Kòmsa. Pa ti madan dad la? Oh, ou fin pale. Sa pa gen dwa fèt non. Sa k pase? Li pa bon. Nèg la e zanmi nou li ye. Ki kalite zanmi? Madanm li. Ok. Ou sonje gon kondisyon ki te pase nan baz lan? M ap tande w wi. Nou te di konsa, depi n gen bon madanm nou, nèg pa al sou li. Mesye, wè, baz la fòme, e pou m moute moun. Men depi nèg la gen bon madanm ni, piga nèg manyen l. Alèz. Alèz, tout moun gentan konn sa, ou pa ta renmen madanm prefere w pou m al ladan monchè. M pale monchè, pa gen deba sou sa. Byen kontan. Ou menm, si w nèg ta fè w sa, sa w ap fè? A, m p ap janm zanmi nèg lan ankò. E ou menm? Tonnè kraze m, bal a la tèt. Se pral di. Nou pa poze m kesyon. E ou menm? Mwen menm, m ap still rete player, m p ap janm di anyen non mwen menm. Ou p ap janm di anyen? Menm pou blag. Ebyen m ta swete ou ta fè misye sa pou l pa janm zanmi w mwen menm. Si w fè m sa w tou santi bon. Yo, ou di yon gwo pawòl la. Men baz sa m pa ladan. Ou wè si w fè misye sa, ou ka fè m sa tou. Woy, depi madanm ou m al panche m gentan plimen l deja, m pral ba w. Ou talè poze w, imajine w. Ou pa baze nan baz, dat pa baze nan baz. M pou kont mwen, sa m jwenn m pran. Yo, wè mwen avè w, wè, e kòmsi nou 3 la, e kòmsi e 3 frè n ye. Yeah, m konn sa. E 3 frè n ye, men sa w fè m pa dakò la. Antouka baz sa e nan moun bon, mwen m patnè m madanm ou m al panche l pran kou. Dad. Chérie. Ou konnen m renmen w anpil. Vrèman? Mwen menm tou, m tèlman renmen w. M tèlman renmen w. M pa santi m ka pase yon segonn san w pa bò kote m. A chak fwa mwen panse avè w, men w pa bò kote m, franchman m santi m domine anpil. Lespri m vrèman twouble, m vrèman twouble lefètke w pa bò kote m. Talè, talè, fò ti kanpe. Fè kisa w di ankò, silvouplè? M renmen w, m tèlman renmen w. Lè w pa bò kote m, m pa santi m alèz. Ou renmen m pa vre? Si w renmen m, poukisa w oblije ap twonpe m? Twonpe w? Avèk kiyès? Ou fèt tande vokabilè sa? Ah, ok, dakò, dakò. M twonpe w vre wi. Avèk menm ou menm ankò. Gèt. Misye chèch anpil wi menn. Je chèch ou rele sa? Ou renmen m, ou pa ka viv san mwen pandan w ap twonpe m avèk bon zanmi m? M ap twonpe w a tèt ou ankò. Wi, bon zanmi m se tèt mwen ankò. Manman je chèch, manman awona. Ti kouto gran chemen. Afè m te wè w avèk Lil Boy wi. Poutèt ou wè m te, poutèt m te wè m te rele w, m t al lakay ou pou menm ou panse w fin bon. Non, m vin wè se yon kouto gran chemen w ye, kote m te konn ye la w ap pèdi ankò. M oblije jis ap fè de kou avè w men se yon pa bon e m te wè w. M ap twonpe w Dad. Ou je chèch twòp. Madanm Dad wè, ey, pandan m damou. Non, w ap fè l pa bon menm non. Pandan m damou, m damou an kachèt wi. Depi m jwenn madanm lòt nèg sou kote m, wè avan e madanm ou vin lakay la, E bon chans li genyen ki fè l ale sanl pa mouri. Apa, oh, e frè m ou tap touye frè w, ou pa tap gen kè a tou. Non, Lil Boy. M pa renmen l vre non menn. Wè, wè, mande Bondye ke m mouri la. Ou tap, ou tap fin pran kou an. Kè w tap fè w mal, men apre sa sak pase. Oh, oh ki fo. Wè la, madanm ou bak chatab, ti bouda l trè won. Ah, kaka wap fè tande. Yo, ak pase. Nan bouda Clary-G, dayè mwen menm, e kou m vin bay, m fèk kare bay kou. Konsa wè Zado ou leve moun nan figi m? Wi manman bouzen epi sou grendon ankò map foure yon lòt nan figi w. Pa gen lanmou ankò. Jamè. Manman je chèch. Ou pa lave tankou menn. M regrèt mwen franchman. Aona, map fout yon lòt ankò. Manti! Kote wap jwenn mwen? Lanmou sa ki te konn fè m manje nan kafou a m fout kòne l. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Ah, m la, m anfòm. An pasan, ou vrèman bo. Ou vre? Wi. Mèsi. Ou menm tou, ou vrèman nice wi. Mèsi. Bon, nou pa ka fè plis pale non, nou ka pataje kowòdone. Bon, pa gen pwoblèm non.